mwen, se pa yon bagay ke m te gen kounye a pou fè, m te gen sa lontan, m t ap tann ke piblik la reyèlman konprann ki travay m ap fè. Kòm m te di nou, mwen menm, se pèp ayisyen an. Sa siyifi ke m nan lari a, mwen swiv, se de moun yo ke m viv, ou konprann? Tout sa yo santi, mwen m santi l tou. Èske w konprann? E se sa k fè ke chak mòso ke m sòti, se yon mesaj li ye pou sa k pa bon, pou l chache aranje l vin pi bon. E si l te gen lide pou l pa bon, ou konprann, pou l reflechi sou sa. Wè sa m di w la byen. Wè sa m di w la, se reyalite, se reyalite sosyal. Dè choz k ap pase chak jou, se yo menm ke m chante. Paske mwen m viv avèk moun yo, m sòti, m pale avèk yo chak jou, m santi, m konnen sa k pase. Ou konn sa m di w la byen, lè gen ti pwoblèm m santi l. Nou tout se frè, ou gen bagay mande nou, ou konprann ke se linyon, lapè. Depi w gen linyon, lapè, tout bagay ap alèz, ap ansanm. Ou tande Lèzetazini, premye pèp, pwisans di mond, se paske yo gen linyon, paske yo gen lapè. Se pa fè yon ti gwoup adwat, yon ti gwoup agoch, opinyon detache. Si nou gen opinyon detache, nou p ap janm reyalize anyen, nou p ap janm avanti a anyen. Wè, se linyon, lapè. Si sa fè yon bagay nou pa konprann li, sa fè yon bagay ou pa konprann li, olye ou al chita sou kote ou al fè yon gwoup la, w ap di, wè, misye se yon vye nèg, yo mete misye la, epi l ap kraze, manje, ou konprann. Pito w rele li, menm si w fè l anonim, pito w rele li ou di misye, m ta renmen, ou pa sipoze si sa ta fèt toujou jan l ta menm jan. Men nou tout te fè, gen kominikasyon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, right? Inyon, lapè, epi tout bagay ap oke, right? Ok, mwen m renmen nou tout, mwen menm se nou menm, nou menm se mwen, right? Pa gen pwoblèm. That's it.